Tande peyi a? Di m nan tout videyo chèf gang yo ap fè, si w janm wè kalite vye 12 sa yo nan men yo. Pale avè m peyi a, nou gwo timoun. Nou gwo timoun. Mande m nan tout videyo nèg yo ap fè, èske nou janm wè vye 12, 12, wi 12 sa yo nan men bandi yo? Sa fè 1. Tande. Kòman yo jwenn zam sa yo selon sa m te di n depi yè e se sa l ye? Se pa bandi tonbe yo te, e pa menm zam sa yo non. Dayè gen bagay k ap di wi. Èske pa, èske zam nèg yo jwenn vre yo? Èske pa gen anbasad ki deja reklame yo? M pa konnen, m pa dcpj, m pa DC, yo p ap di n verite. Èske vrèman zam yo jwenn kay Vitelòm yo? Si yo jwenn, èske pa gen anbasad ki reklame yo? E ba yo ap pale atè a. Eben, fè yo di n verite, se yo ki gen verite nan, fè yo di nou. Kounye a, vini. Gade zam sa yo fè, fè, bon, ban m kite, bon m kite imaj yo sou zam yo. Paske nèg isi, a ou twò prese monchè, m poko bezwen vwè w la. Bay foulay wa, m poko la avè w, ban m kite l sou sa pou peyi a wè, pou yo ka fè yon zoom sou vye zam, zam sa yo nèg yo montre la. Ann gade ansanm mòd zam sa yo lapolis di yo sezi a. Lè w fin di gade zam yo sezi, menm moun fou ap sezi, w ap sezi tou ou menm. Fè zoom sou yo pou w ka wè yo klè. Tande. Tout moun ki gen bon sans, yo wè sa plis sanble on depo zam ki pa operasyonèl. Gon pakèt vye fizi 12 la, ou ka wè yo. Gen m pa menm kwè yo pran bal ankò. Ou ka fè zoom pou gade byen. Se sèlman kòs fizi a ki rete vye bwa a. Nèg yo pran tout moun pou makak. Kòm yo panse mwen menm m pral fè yo bèl. Pou m konprann, pou m pale. Wi, lapolis fè yon gwo operasyon, pil zam sezi. Mantò, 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 mantò. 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 Ou mèt di sa w vle. Kounye a gen dwa di, oh, TT. M wè yon nèg ki sa k di sa la. Oh, m ap dekouraje polisye, m t ap dekouraje kiyès? An kòmsi pou m dakò jisteman, n ap bon mantò. Epi, kounye a pou m ka di n ap travay, se nou k ap dekouraje tèt nou, paske nou reprezante chèf mantò. M pa nan mantò a moun. Nèg yo debake nan yon zòn, paske selon enfòmasyon te genyen, gen 3 kay nan zòn nan, Vitelòm ta sipoze nan youn. E te gen dwòn anlè k ap kontwole tout bagay. Efektivman, yo rive nan yon kay, pa t gen operasyon. Se nan kay la menm yo te dwe ale paske gen done ki fè konprann kay sa gen zam ladan l. De fèt, yo jwenn materyèl vre nan kay la. Sa di, si e te bandi te tonbe, tout bandi yo t ap tonbe nan kay la. Sa di, kay sa a, se kote jisteman, jan m te ka di sa, se espas efektivman Vitelòm sere yon seri de blak lan klan li, etc. Sa ka rive gen yon bon grenn ladan l, men majorite ki lan kay sa a, se yon depo l sere vye zam ke l pa menm itilize ankò. Yo ka jwenn yon bon grenn ladan l. Men se espas misye sèvi pou l mete vye bak lan klan li. Depo, se yon depo l ye. Ekoute la sosyete. Nou sonje yon lè nèg yo te fè rara sa Site Solèy, yo di yo remèt zam. Epi lè n gade zam yo, m pa menm kwè youn ka tire yon katouch. Nèg yo pran moun pou makak wi men. Epi sa ki grav, se paske gon ekip moun sou rezo ta parèt avize ki pa gen dimansyon sa pou yo di pèp la verite a. Ah, chè. Pa egzanp, se menm jan gon seri de polisye, lè nèg yo fèk parèt nan yon seri de inite, ou konn wè yo bay nèg yo mini M14, prèske menm jan. Nan kad fòmasyon nèg yo, yo bay yon mini M14 ki sanble ak zam nèg ki fèk entegre, kòmsi sòlda ki fèk entegre. Sa a, kòman yo rele nèg se moun sa yo? Si li kòm se yon ti kras pa fin alèz, mazòbè! Si l yon ti kras mazòbè anpil, tout polisye konn sa m ap pale a klè wi. Si l yon ti kras mazòbè anpil, sa di yo poko vle lage bon zam nan men li, enben yo kite sa jisteman pou l ka fè sa yo rele yon bòn priz an men. Paske gen nèg yo, yo gen espas yo tou ba yo, ba yo bon zam etsetera pou yo kòmanse fè training. Pou yo aprann. Ou wè la gon bon zam. Mesye kilè nap sispann pase pèp la nan betiz mesye. Ah. Ah monchè. Kounye a koum di sa nap di wi map boykote Rameau, map boykote lapolis etc okontrè map travay nan enterè bandi. Men se mantò pou nou pa ban mwen. Bay tout moun mantò sof TT. Depi nap bonm mantò map kanpe anfas nou, map demantibile n ak verite. Eben kisa k pase? Nèg yo fin rantre nan depo a epi operasyon fini. Se sa k fè imedyatman, dayè, si operasyon pa t fini, Vitelòm pa t ap vin chante nan tèt moun, imedyatman nèg yo kite espas la. Poukisa operasyon pa kontinye? Poze kesyon sa kòm moun, kòm sitwayen. Poukisa operasyon pa kontinye? Poukisa yo pa tou mete Vitelòm nan yon sitiyasyon pou l pa ka retounen Tòsèl? Pa t gen operasyon vre. Te gen enfòmasyon, Vitelòm gen yon kantite zam nan yon depo, ekipman nan yon depo, nèg yo aranje yo, efektivman yo rive nan depo a, epi yo jwenn yon seri de blaklanklan, baklanklan, etsetera, bagay sa yo. Men pa t gen operasyon vre, kòmsi kote yo ta pral chèche bandi. Se foulay! E fè lapolis ba w imaj kote l touye 20 bandi sa. Nan depatman Latibonit, sou enstriksyon Wo Kòmandman PNH la, plizyè inite espesyalize, pami yo SWAT, udmo, Lwès 1 ak 2, Bòy, bim ak UTAG, ki jwenn sipò kontenjan Fòs Miltinasyonal Soutyen ak Sekirite a, te deplwaye swit ak atak bandi te fè nan zòn Pon Sonde, sou popilasyon an nan zòn Pon Sonde, e jou ki te 2 pou louvri 3 oktòb 2024 la. Fòs lòd yo te pote ranfò nan komin Senmak bay polisye ki te deja sou tèren an, yon fason pou te bay yon repons pwopòsyonèl avèk bandi kriminèl yo. Nan kad deplwaman sa, Polis Nasyonal Dayiti te entansifye operasyon yo nan depatman Latibonit pou trake gang kriminèl sa yo. Pandan PNH la ap kontinye entèvansyon ak operasyon polisyè yo, fòk nou di gen plizyè bandi ki tonbe nan echanj kout zam, kout bal ak fòs lòd yo. 6 endividi jwenn arestasyon yo, pami yo Fedler Metellus alyas Dabò, manm gang Kokorat 100 Ras ki ta pral enstale nan zòn Pasrèn, dezyèm seksyon kominal Ènri, ak Edson Arisma, chofè dezyèm chèf gang Kokorat 100 Ras la. Mete sou sa, ajan lòd yo libere plizyè otaj mesye bandi yo te kidnape. PNH la nan tèt kole ak misyon nasyonal la, MSS la, ap kontinye mennen operasyon pou demantle fwaye kriminèl sa yo. Ajan lòd yo ranfòse prezans yo nan divès zòn nan depatman Latibonit la pou kapab sekirize vi ak byen popilasyon an. Fòs lòd yo ogmante patwouy yo nan divès vil ak lokalite nan depatman sila tankou Vèrèt, Pon Sonde, Savyen ak Patchwa. Dispozitif sekirite sa pèmèt aktivite yo reprann tankou mache Pon Sonde a k ap fonksyone, tout moun vini achte san kè sote. Nan depatman Lwès, Nan depatman Lwès, Lapolis Nasyonal Dayiti ap rapousuiv avèk seri. Fon ti kanpe la, fon ti kanpe la. Talè wi, tande, tande, tande. Èske nou wè sou ekran moun sa yo? Nou konn kiyès yo ye? Paske misye di ke lapolis ogmante sekirite nan zòn sa yo, y konpri Savyen. Savyen, se pa yon pwoblèm. Ou wè sa w ap gade la, se ayè. Kantite moun sa yo pran lari nan plizyè komin, don Lyankou, kisa yo ap mande? Y ap egzije otorite yo, don le directeur général de la police, pou pèmèt ke lavi reprann nan zòn sa yo. Sa ka rive ke ou di wi TT, ou kanpe anfas lapolis. Wi, m kanpe anfas mantò n ap bay sosyete a. Kisa bagay lan ye? E pa, se pa anfas lapolis ke m kanpe. Mwen jis kanpe anfas mantò n ap bay sosyete a. Paske lè nou fè sa, tande, nou pa pridan. Lè nou montre kòmsi lavi reprann, etsetera, ou konprann, gen sekirite, lapolis kontwole tout bagay. Kounye a, mwen menm kòm sitwayen, ban m di ke m annik deside, men piske lapolis di lavi reprann, ebyen, ban m fon pote boure nan zòn nan. Epi blap! Nèg yo kouri avè m nan Savyen, y al mande m yon milyon dola. Kote m ap jwenn kòb sa? Y ap tou touye m. Sa di, pèp Latibonit, espesyalman nan komin Lyankou, komin Vèrèt, yo foule beton an ayè pou yo mande Garry Conille, pou yo mande Rameau Normil pou pran responsabilite yo pou kraze gang ki anpeche yo viv. Yo egzije pou lapolis retounen nan komin Lyankou, komisarya la ke pèp la te fè, ke nèg yo kraze l. Ekoute la sosyete. Pa bay pèp la mantò, paske nou plis menase vi pèp la lòske nou pa vle di l verite. Nou ka toujou di lapolis ap travay pou pèmèt ke lavi reprann, an atandan, an atandan, etsetera. M te di sa, m te wè nèg te fache, mwen te di l, e m asime l, pa gen okenn operasyon t ap mennen sou Savyen. Nèg yo te fè yon atak sou baz Kokorat 100 Ras. Men pa bliye, masak ki te fèt sou Pon Sonde a, se nèg Savyen yo te vin fè l, nèg Luckson yo. Poukisa lapolis pa mobilize pou te bay yon replik nan Savyen? Jiska dat, pa gen replik ki bay. Sispann pase moun nan tenten. M pa kont lapolis, m pa kanpe anfas lapolis. Men sispann bay moun mantò. Lè sa nou vin plis ekspoze vi popilasyon an. Se mantò pou n sispann bay. Ann kite zanmi an kontinye pale. PNH la nan tèt kole ak Misyon Nasyonal la, MSS la, ap kontinye mennen operasyon pou demantle fwaye kriminèl sa yo. Ajan lòd yo ranfòse prezans yo nan divès zòn nan depatman Latibonit la pou kapab sekirize vi ak byen popilasyon an. Fòs lòd yo ogmante patwouy yo nan divès vil ak lokalite nan depatman sila tankou Vèrèt, Pon Sonde, Savyen ak Patchwa. Dispozitif sekirite sa a pèmèt aktivite yo reprann tankou mache Pon Sonde a k ap fonksyone, tout moun vini achte san kè sote. Nan depatman Lwès, Nan depatman Lwès, Lapolis Nasyonal Dayiti ap rapouswiv avèk seri operasyon yo nan lide pou trake gang teworis kriminèl yo. Se nan sans sa, sòti 19 pou rive 27 septanm 2024 la, an genyen anviwon yon dizèn bandi ki mòtèlman blese nan kad echanj de tir avèk Lapolis Nasyonal Dayiti nan komin Gresye. Gen 3 zam ki konfiske, yon fizye tip M 4 Sèl sa ak yon yon ti pistolè, verite ladan l, sòf yon Gresye a. fizye kalib 12 mak Taurus ki se pwopriyetè Polis Nasyonal Dayiti ki rekipere nan kad operasyon sa. Yon lòt kote, PNH la pran bon jan dispozisyon sekirite pou anpeche bandi rantre nan komin Leyogàn. Pandan tan sa, lapolis ap kontinye trake gang yo nan Gresye jiskaske li rive deloje kriminèl yo, yon fason pou fasilite lib sikilasyon pezib sitwayen yo. Operasyon nan Tòsèl, ki se fyèf chèf gang kraze baryè teworis kriminèl Vitelòm Inosan ap dirije. Samdi 12 ak lendi 14 oktòb 2024 la, PNH la mennen yon operasyon miskle nan fyèf gang kraze baryè ki gen nan tèt li kriminèl Vitelòm Inosan. Pou te reyalize operasyon sila, plizyè inite espesyalize nan PNH la te angaje e ki te jwenn sipò kontenjan MMS la. Nan kad operasyon sila, plis pase 20 bandi mòtèlman blese nan kad echanj de tir avèk fòs de lòd yo. Lè moun fou sezi. Genyen anpil zam ki sezi. Lapolis rive sezi plizyè telefòn ak materyèl ak ekipman sansib ki te nan an posesyon gang Kraze Baryè a. Ajan lòd yo pandan operasyon sa a te fè yon penetrasyon nan zòn estratejik manm. Talè wi. Ou wè, ou kòmanse wè gen dimansyon manti yon nèg ap fòse pou l bay, ou wè l pa alèz pou l di l. Men kòm se yon, ou wè wi li l ap li. Donk, se yon pawòl yo ba l pote. Donk l ap li bagay la epi l lage l. Bon, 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 m pa renmen sèmante. Tonnè Kris boulit mwen. Pa gen ankenn polisye te nan operasyon an ki ka di sa misye ap di la. Mwen mete mesye o defi. Mande tout nèg k ap pale pou Ramo yo, pa kèlkeswa polisye te nan operasyon Tòsèl la, èske yo gen bilan misye ap bay la li menm? Misye se yon wont wi li ye papa. Ah! Misye m di w se yon wont li ye. Wont total, wont total. Ou wè l ap fòse di pawòl la. Li pa ka di se nan depo kote Vitelòm men bagay yo yo rive sou depo sa, li p ap di sa. Men malgre sa, se depo majorite sa l jwenn ladan yo, se yon pakèt vye bagay wouye k pa sèvi ankò. Li p ap di sa. Epi l ap chèche yon bagay, kounye se kòmsi n ta touye 20 bandi Tòsèl, epi n pa tou kenbe Tòsèl nèt nou fin avè l mesye. Ebyen n pa bon moun non. Nou pa bon moun, paske bon sans nou, si n ta ka rive Tòsèl, pou nou rive rekipere volim zam nou di yo, pou n ta touye 20 bandi, epi n pa tou rete Tòsèl pou n jere Tòsèl, konnen nou pa bon moun, nou konfime n nan gang. Paske premye mantò Garry Conille bay kou l rantre la, misye di ke operasyon ap kontinye e sa ki bon nan operasyon an, chak kote lapolis parèt li tou rete la. Mesye nou nan 2024, nou a l'ère de la grande technologie. Bon mesye nou di chak kote n ale n tou rete la. Menm Gresye la mesye malgre tout efò n fè pou Gresye, jiska prezan moun Gresye pa ka tounen lakay yo non. Ah M pap tande misye ankò tande. M pa anvi tande misye ankò. M bay vag. Bon m al wè si m a pale ak m a retounen sou dosye Garry Conille an. Bon, m al pale a demwazèl sa pito k an difikilte, ki bezwen sipò Leta ayisyen. On ekip radòtè, yo pa fè anyen pou peyi a. Nèg sa, m pa anvi tande yo ankò, monchè. On nèg pran tout, pou chita ap bay mantò. Bon, kounye a, gang yo ap ri w. Menm polisye ki te nan operasyon yo chita yo ap ri w. Paske yo di, mesye, gade kòman lapolis la vin foulay. N ap fè yon polis foulay, yon polis mantò. Alòske nou vin koze plis tò ak popilasyon an. E lè n agase bandi yo epi kounye a n leve yo sou nich yo, alòske nou pa kontinye trake yo, se plis pwoblèm nou bay sosyete a san n pa rann nou kont. Si n ap trake yon baz, trake baz la n fini. Se pa ni wi, al kouri la, pete 2 kout bal, epi wi, kouri anba pete 2 kout, non! Omwen si w vle kite pasaj ou kòm direktè jeneral pou montre ou te fè operasyon, gon tèt gang ki tonbe, asire w ou gen enfòmasyon. Bon m ba w egzanp. Nèg yo tiye yon nèg. Misye pat nan gang. Men misye te genyen tout detay sou Vitelòm. Misye konn ede lapolis fè plizyè bon kou. Nèg yo touye misye paske nèg yo estime misye, misye ap pale a nèg yo epi gen bagay nèg yo di misye, misye di non, sa pa fèt konsa. Si nou vle fè tèl bagay men sa pou nou fè. Nèg yo touye misye wi paske yo estime l awogan. Pou sa wi li pèdi lavi l. Gen bagay k ap pase atè a la lasosyete. Jou n konnen verite sa yo, nou ka sezi, nou ka tonbe bwè dlo menm jan avè m chak segond wi. Eske n konnen, bon, sa m ap di la li achi grav. E m gen eleman pou sa, hein. Gen jèn yo arete la, yo pa gen dosye pou yo non. Epi gwo chèf ap fè presyon pou di aranje n chaje, chaje li, fè dosye pou li. Pandan m ap pale la, pa egzanp, gon demwazèl yo arete. Sou baz ke l te sot pran lajan nan men mari l nan zòn Ba Dèlma. Petèt fanmi l ap chèche l lè wa m konnen anyen de li. Epi lè yo tcheke, yo pa jwenn anyen kòm done sou li. Yo di non, fò n jwenn yon bagay pou n mete sou li. M kite sa, m p ap di plis sou sa. M te ka di wi. Men m estime se achi grav. E m pa vle mete m nan pozisyon pou nèg panse efektivman m vle kraze enstitisyon an. Men gen anpil mechanste k ap fèt la. Paske si w arete yon moun, ou pa gen enfòmasyon, ou pa jwenn done, ou pa gen kon. Menm jan y ap imilye Gauthier la, se menm bagay la wi. M te di n sa wi, m te di n ke si yo fè yon komisè polis sa, atann nou, gen anpil lòt jèn la yo ki pral sibi sò sa yo. M gen anpil detay nan men m la, men m chwazi poko pale de yo. Se yon peyi difisil. M kite sa yon jou n a konprann.